bay parenn maryaj ou se zanmi w, se moun ki nan anviwònman w, se moun ki pwòch ou. Ok. Pandan m sou chantye a, epi yo di m genyen 2 jèn k ap mande pou mwen. Epi, mwen deja konnen ke yo pa t gen randevou, men kesyon prensip, mwen mande èske yo te gen randevou. Yo di non, yo pa t gen randevou. Epi, mwen di, di yo pou yo ekri m. Repons ke m jwenn, non, yo pa gen kontak mwen, etsetera. Donk, sa vle di ke se pa de moun ki ni konsome m, se pa de moun ki fòseman konnen m, se pa de moun ki se etidyan nan inivèsite a. Donk, m deja konprann. Donk, sa vle di ke, pou m onèt avèk nou, m pa t gen twòp angouman pou ke m t al rankontre avèk yo. Men, mwen rankontre avèk yo kanmenm. Mwen rankontre avèk yo kanmenm. Poukisa? Se paske yo retounen vin di m ke se pou yon planifikasyon de maryaj. Se pou yon planifikasyon de maryaj. Ok. Pa gen pwoblèm. Mwen rankontre avèk 2 jèn yo e dabò mwen nou salye youn lòt, epi 2 jèn yo eksplike m ke yo enterese pou yo marye. Ok. Kamarad la gen 29 an, fi a gen 24 an. 29 an, 24 an. Gen 5 an de diferans ki separe yo. Ok. Yo di mwen ke yo enterese pou yo marye. Ok. Bon, mentnan, mwen fè yon ti chita avèk yo pou m tande pwojè maryaj la. Mwen mande yo depi kilè yo renmen. Dam nan te gen 21 an lè l renmen avèk misye, donk sa vle di ke yo gen 3 zan renmen. Ok, mwen mande yo poukisa yo deside marye. Kounye a ou ka petèt di, o, poukisa kesyon sa? Non, men m ka mande l poukisa? Quel est le besoin? Poukisa yo di m bon, yo vle konfime lanmou yo, yo enterese pou ke yo marye. Dakò. Mentnan, kijan n ap viv? Kijan n ap viv, sa vle di, èske n ap viv ka manman, ka papa, etsetera. Efektivman, ni nèg la ka manman l, manman l ak papa l, fi a li menm, l ap viv avèk manman l, men papa l pa nan kay la, nou konn bagay yo deja. Ok. Kisa fòmasyon nou ye? Gen youn, alò, nèg la li menm.